NBS, m live sou lòt telefòn nan tande. Konbyen nou rete? 37. NBS, si w ta wè yon notifikasyon, se sou telefòn sa bay pwoblèm, m live sou lòt telefòn nan tou. Nou rete 37 moun mezanmi. Nou rete 37 moun. 37 moun nou rete mezanmi. Ann ale mezanmi. Yon moun ki vle ale nan lòt telefòn nan pa gen pwoblèm. Yon moun ki vle chanje nan lòt telefòn nan li ka ale. Pase mwen live nan lòt telefòn nan. Si w vle ale ou ka ale nan lòt telefòn nan. Mezanmi NBS an nou fèl non. Nou gen Milody Joseph ki te. Mezanmi si nou voye yon bagay pa di nou voye ankò. Nou mande moun yo ale nan lòt telefòn nan silvouplè. E nou mande moun yo tanpri an nou pataje. An nou ede nou leve defi a silvouplè. Fon ti vin la. Mezanmi an nou. E mezanmi an nou pote sekou, an nou pote kole. E avèk moun sa yo la. Nou mande moun yo pou yo ede nou. Ede nou silvouplè. Nou konprann? Tande. Sa 4600, sa 1300. Mezanmi, an nou pote kole. Chak moun ki la, nou mande w tanpri rann nou sèvis. E pou moun ki pa konnen sa k ap pase, e w ap gade moun sa yo la, moun sa yo se moun ki vrèman nan nesesite. W ap gade NBS. E vrèman, vrèman nan nesesite. Nou bezwen sèlman 37 moun ki pou ede nou leve defi sa. An nou pote sekou avèk fanmi sa k ap soufri e ki bezwen èd nou, silvouplè. An nou pote sekou. Silvouplè. An nou pote sekou avèk fanmi sa k ap soufri NBS, tanpri. E nan mande nou menm k ap gade m la sou telefòn sa, tanpri. Ekri Cash App la avèk Zelle la pou nou. Ekri Cash la Zelle pou nou, silvouplè. Pa w la, m gen 1500, lòt la, li pa friz ankò, l gen 4600. M mande w, ekri Cash App la avèk Zelle la pou nou, ou menm k ap gade m la, silvouplè. Nou mande moun yo ki la, tanpri, silvouplè, an nou. Tanpri, silvouplè. Tanpri, silvouplè, an nou ede. An nou pote sekou, silvouplè, pou nou kapab leve defi a. An nou pote sekou NBS, tanpri, silvouplè. An nou pote sekou. An nou pote sekou, tanpri, silvouplè, NBS. Nou bezwen sèlman, nou bezwen sèlman, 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 sèlman. E konbyen m te di ankò? 37 moun ki pou fè yon jès. An nou ede, silvouplè. Nou gen yon live, nou gen 4400, nou gen yon live, nou gen 1800. Paske lòt telefòn, telefòn ki nan men m nan la, sa a t ap bay pwoblèm. Men sa a li menm se lòt telefòn nan. Nou mande nou menm ki la, tanpri an nou ede. Nou gen yon live ki gen 4400, nou gen yon live ki gen 1800. Nan toulede la n ap konte nan toulede, nou bezwen sèlman, sèlman 30 konbyen? 30, 37 moun. An nou fè l mezanmi, an nou fè l. Ou konprann? E si w vle gade la pou wè, m montre w. Men kijan y ap viv. W ap gade pou wè. Men ni. Gade kijan y ap viv, men. Men. W ap gade pou wè se la yo dòmi, n ap eseye. Nou gen yon kay n ap konstwi pou yo la, nou bezwen sipò pou n fini l. Nou sèlman bezwen rete 37 moun. 37 Ayisyen ki gen bon kè la, tanpri, an nou pote nou sekou, an nou sekoure nou. Silvouplè. Silvouplè, an nou sekoure. Paske w ap gade pou wè, gade pou wè, gade, men wè, gade. Men. Wè. Men. Ka desann pou m montre w. Men. W ap gade pou wè, se la ke yo dòmi. E nou, timoun yo pa al lekòl. Chak grenn moun ki la, nou sipriye w an gras. Nou gon kay n ap eseye mete prè pou yo. Mezanmi NBS 37 moun nan, chak moun ki la ka fè yon jès. An nou leve defi a. Silvouplè. Nou bezwen 37 moun. 37 moun, tanpri. Gon moun ki fè yon jès sou Zelle, gon moun ki fè yon. Nou rete 36 moun. Nou rete 36 moun, silvouplè. 36 nou rete. Chak moun ki la, tanpri, ede moun sa yo pou yo ka sòti la. Ou konprann? Pou yo ka sòti la, silvouplè. Gon moun ki di li bay yon bagay ankò. Nou rete 35. Pye m ap fè m mal, senti m ap fè m mal. M wè m pa kapab ankò. Gade pou wè, men. An nou ede, mezanmi. An nou ede. Men. W ap gade. Dam nan NBS. Tè sa w ap gade a la, se moun. Ok. Georgia fè yon jès. Yon moun fè yon jès ankò. 34. Chak moun ki la. Rachel Clément. Rachel Clément. Rachel Clément. Rachel Clément, nou di w mèsi. Nou gen lòt moun ki fè yon jès ankò. Kenbe mwen. Nou gen yon moun ki fè yon jès nan Cash App. Rachel di li voye 500 dola, nou di w mèsi anpil. N ap tcheke avèk Tiwa. Nou di Rachel mèsi. E gen yon moun ki fè yon jès. Konbyen l rete kounye a? 31. 31 moun nou rete. Ou wè m te panse pa t ap kapab li fè l. 31. Nou rete sèlman 31 moun, mezanmi. Nou gen yon telefòn, nou gen 3900 moun. Nou gen yon telefòn, nou gen 2200 moun. N ap konte nan toule de telefòn yo. Nou rete 31 moun. Pou fè dam sa w ap gade, kay sa, se kite yo te kite l fè l sou tè a. Gen yon moun ki fè yon lòt jès. Hein? 30. Tè sa w ap gade a la, se pa pou dam nan li ye, se moun yo ki te kite l fè l. Li gen yon ti tè l achte devan. Se sou ti tè sa, nou fè l mezi. Nou pa ka fè kay la pi gwo, nou fè l mezi tè a. Sa vle di, m mande nou menm ki la, silvouplè. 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 Nou rete sèlman 30 Ayisyen. Mezanmi, moun yo pa grangou, NBS, sispann di moun yo grangou. Ou tande y ap di nou grangou. Fè konsa pou yo ka konnen nou pa grangou. Fè konsa. Fon ti vole, fon ti vole pou yo wè. Fon ti vole. Fon ti vole. E konsa yo ye, wi. E konsa yo ye, wi, depi maten. Depi maten m avèk nou. E pou yo ka dekouraje m, wi. Ou pa konprann, pou yo ka fè w konnen w pa bon. E grangou nou grangou, nou pa ka pale a. Pandan m ta avèk yon moun. Glad, nou gen yon lòt moun ankò, wi. 29. Wi. Nou jwenn yon lòt moun ankò, wi. Konbyen nou rete? 28. Mezanmi, nou bezwen 28 Ayisyen la ki pou fè yon jès nan Cash App oubyen Zelle. 28 sèlman. Nou jwenn yon lòt ankò, wi. 27. Hein? Ese 27. 27. 27. Nou rete. Fay Toussaint fè yon jès. 26. E pa de moun m pa wè ki fè yon jès, anpi yo ekri l ankò, wi. E pa de moun m pa wè ki fè yon jès e yo ekri l ankò. Moun nan bay, anpi l reekri l ankò. Konbyen nou rete? 26. 26? Wi. Enben, ok. M konnen defi a ap leve. Sèlman 26 nou rete NBS. Wi, 4 bèl timoun, wi. Nou di mèsi avèk Jean B. Dumel ki te fè jès 500 dola. Nou di w mèsi anpil. Bat yon bèl bravo pou mesye sa ki te di l ap bay 500 dola, l bay li tout bon vre. Bat yon bèl bravo pou li. E sa ke moun yo ap di nou grangou a wi. M pa ba nou manje a wi. Bat yon bravo, bat yon bèl bravo pou nou silvouplè. Nous avons des graines, grenn pa grenn. Ann ale mezanmi. Nou rete konbyen? 27. Non. Nou rete 24 moun. Nou rete 24 moun. Nou rete 24 moun NBS, silvouplè. Ti bout tè dam nan genyen an NBS. Li pa gwo, men se pou li li ye. N ap jere sa. Mezanmi ann ale, ann ale. Genlè m pap ka rete non, el kòmanse fè nwa menm. Non moun yo pa grangou non. Imo Amaza ki fon lòt jès. Sa fè konbyen? Bat yon ti bravo mezanmi pou nou ka jwenn 23. Bat yon ti bravo pou nou ka jwenn 23 moun nan mesye. Bat yon ti bravo pou nou ka jwenn 23 moun nan mezanmi. Bat yon ti bravo pou nou ka jwenn 23 moun nan. Bat yon bèl bravo pou nou ka jwenn 23 moun nan. Oh, yo kòmanse kontan. Nou pran sant delivrans lan. Nou pran sant delivrans lan. Mezanmi, depi w wè ou pa ka wè byen, al nan lòt live la. Depi w wè live la ap pede kole, m ap fèmen. On lòt moun fè yon jès. Mezanmi, mi, ban m moute moun yo. 22. Gade, wè, mezanmi, m fèmen, ale nan live sa, tande. Ale nan live sa. M fèmen, ale nan live sa, tande. M ap fèmen sa 3500 pou n al nan lòt la, ok, m ap fèmen. Ou wè sa telefòn sa fè m nan? E li l te konn fè m. E poutèt sa m te gen sa wi. Men l pa fè m li lontan. Ou wè sa n te di w li pa bon men kounye a m wè l travay, wè. Moun ki di yon bagay la, moun ki di telò. Konbyen nou, nou fèmen telefòn nan, kounye a nou vini nan sèl la. E nou manke konbyen moun? 22 moun. Nou bezwen 22 Ayisyen ki gen bon kè la. Pou fè yon jès pou nou, silvouplè. 22. Gade, wè, mezanmi. Li poko bagay. Nou gon lòt moun ankò, wi, Jera, ki fè yon jès. Hein? Bat yon bravo pou, bat yon bravo. Nou rete sèlman 21. Mezanmi, gade, nou, ba yo kòmanse fèt, fè yon ti, fè kò nou konsa m wè. Ale, fè konsa m wè, ann ale. Ann ale, pou moun yo ka wè nou kòmanse kontan. Fè yon ti, fè, pase ba yo bon nouvèl pou nou. Pase wè la nou, gade, fè yon ti konsa m wè, fè yon ti, fè pye, gade, gade, gade pye, gade, gade, gade pye m, fè konsa. Nou tout, nou tout fè, gade. Gade, gade jan m fè l, gade jan m fè l, wi, paske lè Bondye kòmanse, gade, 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 nou tout ban mwen, tout, ban mwen, ban mwen. Gade, a, toutotan nou pa ban mwen, moun yo, gade, mezanmi, nou rete 21 moun, nou wè Bondye kòmanse fè wout pou nou. Gade, fè pye nou, tout moun gade m, gade m, gade m, gade m. Gade non. A pa manman w sèlman fè l, a, mwen menm m kanpe bay. Nou tout medam gade, men gade pye m, wè li gade, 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 wè, gade, 3 ansanm, ale, ale, men. Sa e moman delivrans lan, wi. Moman delivrans lan. NBS nou mete kè kontan. E pase moun yo wè kay la pral fèt tout bon vre. E demen si Dye vle la. E Mezanmi, fòk nou ale paske konbyen nou rete? Hein? 21. E kèt, li kòmanse fè nwa, fòk m ale. Nou rete 21. But fò m pa pase moun yo pou kapab pale avèk moun yo. E talè. Ok. Ban m fòkè avèk moun yo. Paske fòk m ale paske li gentan fè nwa, m fatige, tèt mwen ap fè m mal. Ok, kisa w ta renmen di moun yo ki sipòte, ki pèmèt, ki koz rèv la ap reyalize? M di tout moun yo ki sipòte m nan mèsi dèske rèv la ap reyalize vrèman, kay la ap inogire lendi CPA 3 zè, m byen kontan. Ok, e si w ka esplike nou tankou rezon an, paske moun yo pa konnen, paske sa se tè ou genyen an, alò men dèyè do lòt kay la, men l tou prè nou la, moun yo ka pa ka wè l, ban m moutre moun yo. NBS, dèyè do kay la, lòt kay la men ni, ok? Men dèyè do lòt kay la. Men kote, egal esplike moun yo poukisa tankou tè sa, lè m te vini an m panse l te pou ou. Kisa ki pase ki koz? Non, tè a pa t pou mwen, se bèy yo te ban m fè kay la ladan l. M pa ka kraze pou m fè kay blòk la, m te gen ti ranplasman epi m fè kay la ladan l. Men ki lè, tè sa menm, e sa vle di e pou ou menm ou menm ki te achte l? Wi, pou mwen te ye. Mwen menm ki te achte l. Sa vle di, nou. M pap ka rete non. Mesye, fò n degaje nou wi. Wè aswè a la, pase fòk nou bagay. Lòt mèb bagay yo m pral achte yo. M pral achte yo. E pase moun yo sipòte fason ke yo kapab. Demen si Dye ve. Ou wè li fòk nou gentan fè sa nou kapab. Sa vle di e long ni long. Demen si n ap moutre moun yo l. Sa se mezi. Wi, enben sa n di moun. E, pase m bezwen moutre moun yo. Tout fason ke l te fèt dènye fwa nou oblije kraze l, m te di moun yo sa. Pou moun yo ka konnen ke sa m di yo e verite. Ou wè li NBS te gentan ekri ladann deja. Se yon bòs ki fè l, bòs la pa bon menm NBS. Apre sa l vin kraze. Gon fason l te fèt ankò, e bon l vin kraze ankò. Pase m pa t wè l te prezante, pase m pa t vle prezante. W ap gade pou wè la, li mal fèt nèt. E se kounye a bòs sa, se bòs m sòti Mibalè, se kounye a n ap eseye wè pou n ka refè l. Sa w ap gade a la, se pa plasman dam nan. Ou wè ki lè lè nou gen bòs k ap travay ladann? Ou wè li, w ap gade pou wè, la a poko kouvri, kouvri, wè. Sa vle di, sa se bòs m sot Mibalè avèk li, sa tout nwit la la mesye ap oblije travay. Ou wè li? Ou wè li? Yo te ekri NBS ladann. M di m pa ka prezante sa bay. Ou wè li men kijan. Fon ti ranje kò bòs la pou moun yo ka wè. Pou pa moun pa ba yo manti. Men jan bòs la te fè l la. Wè gade. Li fè yon gwo fenèt la. Gade yon ti fenèt li fè la. Wè? Li fè l lèd. Ou wè li? Li fè l lèd. M pa ka bay moun bagay. M pa ka ba moun tenten. E pa fòt mwen menm. So kounya la bò sa m sot Mibalè ansanm avèk li la. Ou wè li, men sa n kòmanse fè. Si w renmen sa make NBS. So, sa w ap gade a la, plasman sa se pou dam nan li ye. M fè kay la mezi plasman dam nan. Ok? Sa w ap gade a la, se pa pou di mwen ki pa ka fè l pi gwo non, men m fè l mezi plasman dam nan. Mezi plasman dam nan genyen an, mezi ti bout tè l genyen an. So, li kòmanse fè nwa, m pral ale. Si w wè, mete NBS. Alò, men ni. Kay la te gentan fèt deja. Alò mwen di konsa non, li pa ka fèt konsa. Mwen ekri NBS, m di non, m pa ka prezante, fò m ba moun yon bagay ki nòmal. Paske li pa t gen galeri. Ou konprann? Yon premye fwa l fèt, devan pa t bon, nou kraze l. Yon dezyèm fwa ankò, m vin wè l pa nòmal, kounye a nou rekraze ankò. Paske nou pa ka kite l kay, nou pa ka, m pa ka prezante nenpòt tenten sou Facebook. Egal, se sa k fè kounye a la, nou pral fè yon jan la pou nou kapab, avèk sipò nou bagay la, nou pral fè yon jan demen si Dye ve, pou n achte lòt bagay yo, pou plafonnen ni, ou konprann? Li te gentan fèt deja. Alò, si w wè, alò se lòt bò sa yo kounye a k ap travay tout nan nwit. Ou wè li? Si w wè make NBS. Alò, dam nan ka di w sa, men ni NBS. Dam nan ka di w sa, ok, kounye a nou ka wè byen nou gen limyè men ni. Se NBS kay la te gentan make, mwen pa t vle prezante l sou Facebook paske l pa t bon. M te premye bay dam nan kòb la, l pran yon bòs. Bòs la voye tenten nèt. M pran yon lòt moun, m pa moun nan vin kòmanse. Moun nan fè sa l kapab, bòt devan pa t gen galeri, lè lapli tonbe, l ap tonbe. Se oblije kraze de fwa. E mwen menm ki voye kòb. M ka rele madam nan, dam nan ka di w. Ou ka pa kwè m, men m depanse omwen de 40 mil dola ayisyen. Ou ka pa kwè m. 40 mil dola ayisyen mwen menm pèsonèlman an total. Ou konprann? Men nou vin wè bagay la pa bon. Men lè m vin ap di, m di m pa ka inogire sa. M chanje, kounye a m oblije chanje pòt. M pa ka inogire tenten mwen menm. Egal, tè sa se pou dam nan li ye. Sa w ap gade a la kounye a se ranje n ap ranje kay la. E sa se yon bòs sa k ap travay tout nan nwit. Sa se Mibalè m sot avèk bòs la menm pou nou ranje kay la. Alò, ou konnen ke m p ap ba w manti. Men, n ap travay kijan pou n ka ranje li. Ou konprann? Paske m pa ka bay moun tenten vre. Kounye a nou pral fè yon fason pou l ka gen bon galeri. Ou konprann? Pou nou achte. N ap fè tout sa n kapab. Ou konprann? Pou n satisfè moun yo. Men vye fenèt nèg la te fè a wi. Atò pou wè nèg sa pa mechan. NBS si misye mechan, make misye mechan. Zanmi fon ti ranje kò pou mwen si NBS ap dakò avè. Fon ti ranje kò, bòs la. NBS se si l mechan, di mechan. Gade jan yon nèg fè yon fenèt, li mete yon pakèt tou la, epi gade li mete yon ti grenn tou la, gade. E se pa mechan nèg sa mechan. Si l mechan, di l mechan. Gen bòs ki mechan menn. Yo ta sipoze tankou, ou konprann, menm si se 25 minit nan prizon, ou ta just lage l. Ou pa konprann, n ap ri men se bagay serye. Menm si 25 minit prizon, wi, jis pou l fè non pase nan prizon, wi. Non monchè, yon nèg pa ka fè yon kay, gade yon ti fenèt li fè isi, gade l fè l, gade. Hein, NBS, make mechan, si w dakò mechan. Epi l gen kè l make NBS devan l ankò, wi. Li make NBS devan l. Men se moun sa yo mechan, wi, menn. M konnen nou moute l, nou moute l. Se 2 fwa, wi. Kraze tout tòl yo nèt anndan sa yo Men, tire yo. Tout sa yo bagay. Wè l te gentan pentire, m di non l pa ka bagay konsa. Wè li, sa a se fè nou fèk fè sa. Wè sa a men. Sa se fè nou fèk fè sa kounye a la. Wè li, pou desann li nèt. Ou konprann? Ah, wi, moun yo dakò avè m wi. Yo di bòs la mechan vre wi. Yo di bòs la mechan vre wi, mesye. Talè, bon ki fòm fenèt sa ye la? Kouk talè, konbyen grenn sa? Sa, mesye, wo, gade mesye nèg la, wè. Si l te fè legal, nou ta dakò. Kounye a bòs la menm pral kraze l. Bòs la tankou kijan w ap fè l bòs la? Ou menm w ap fè legal? Men pòt la bòs la, men fo pòt la nan mitan wi bòs la. M pa dakò pou l oval non. Kraze l nèt bòs la, kraze l nèt. A la pòte antre galri a. Wi, a la pòte galri a. Jan w wè devan la fèt, konsa, se pou l sòti dwat. Ou konprann, paske NBS la li menm fò l vin nan mitan. Menm si l te a, li piti, li long, men fò l fèt nòmal. Ou konprann? Si m te di moun yo m te kraze, moun yo gen dwa panse manti m te ba yo, pa vre? Tout tòl yo anndan. Tout tòl yo pa t bon. Se tòl m oblije ba. Wè bwa sa kounye a m pral fin bagay sa pou nou fin rekouvri l, pou n achte bagay, wè. Men, plafonnen, men. Wi, men ni. Atò pou m ta, mesye m ta met bagay la sou Facebook, mesye yo te mèt te arete m wi menn. Hein, ou panse manti? Atò pou m ta, pou kay mwen fè. Pou kay mwen fè m ta met sa sou Facebook epi yo pa merite arete? Men kijan kay la te wè, men tapi l met anndan l. E tapi yo te mete, wè tapi, men. Nou kraze tout nèt. Kraze tout nèt. Sa vle di li fèt, kay la kraze pandan 2 fwa NBS. M oblije vin avèk bòs pa m. Bòs la, respè pou ou wi la. Respè. Mibalè nou sòti. Mon lòt bon bòs nou gen isi la. E pa bòs, sa e pa bòs bò katedral non, pa vre? Non, misye fò. Misye fò. Misye yon sòlda. Mesye pa gen dòmi aswè a non. Bòs la, pa gen dòmi, pa gen dòmi, pa gen dòmi. Pa gen dòmi. Pa gen dòmi menm la, mesye. Pa gen dòmi. Paske sa li menm, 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 mesye m deja tande m di, kilè m di, lendi. Lendi m ap inogire l. Sa vle di demen si Dye vle la fòk nou fini, fòk m gentan al tcheke tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Demen se bonè bonè. Mesye m ta poste bay sa mesye. Wi. Wi, sa e bòs ki te fè lòt kay la NBS. Ki te fè 2 kay yo, 2 kay yo ansanm avèk nou wi. Sa vle di se pran nou oblije pran la pou nou peye l pou vin ansanm avèk li NBS. Li di chaj? Ale, bon mesye. So, bòs la jan m di w la, w ap oblije, si w ap fè 2 ti grenn w ap fè legal, tande? Si w ap fè yon ti pit legal. Pòt la li menm menm oblije kraze l pou fè l vin nan mitan. Ou konprann? Apre sa, wi. Apre sa pou n bouche prent sa, pou n ranje l nèt, paske m pa ka prezante nenpòt bagay sou Facebook. Epi misye epi NBS make yo. Mesye, wa, si m te la sou Facebook, mesye, m te mele. Nou mèt kite l, nou mèt kite l, nou mèt kite l. Woy, gon moun ki di misye kreten anpil, wi. On moun k ap di sa, yo di misye kreten anpil, wi. Yo di bòs la kreten anpil, wi, mesye. Men mesye, talè, men talè. Non, kijan l fè gwosè sa la? Epi l fè yon ti piti la. Si nèg ap achte yon soulye 10, lòt la 25. On grenn 10, on grenn 30. MBS, se misye ki te fè 2 kay Mibalè yo. E bòs sa, e avè l nou vini la. Alò anpil nan nou ka pa konprann bòs kijan? Bòs a velo. A velo. Bòs a velo. Voye yon ti bikò pou moun yo. Respè. Ok, sa vle di Mibalè misye sòti. Mibalè nou sòti ansanm avèk li. Sa vle di, sa, wè jodi a la p ap gen dòmi la. Bon. Jamè dodo, jamè dodo. Jamè dodo. Bon, e mesye, oblije. NBS, fò m ale l gentan ta. Ou konprann, m pa ka ret ankò, paske m fatige, fò m ale demen si Dye vle bonè bonè pou n kòmanse al, menm si dimanch pou n al achte tout bagay nou gen pou n achte. Tout moun ki la, yo, men yo rele l bòs bò katredal. Yeah. Wi. Ou ba, wè, gade pou wè, wè, bòs la gentan ba nou, wè li NBS, gade, wè. Wè li, nou kòmanse ranje sa, wè. Nou kòmanse ranje sa. Pase dezyèm fwa, li, premye fwa li pa gen galeri. Li te ba, wè. M panse lè l fin bagay la ap bèl, byen bèl baz. Wè lè l fin kouvri sa la. Anndan pa twò piti non. Anndan bon. Sa te jere. Bon, fò m ale mesye. NBS, tout moun ki la, nou konnen m gen, m pa ka ale toutan m pa remèt kay sa la. Alò demen se m pa konnen m ap live wi but gen twòp moun ki gen dosye k ap vin tcheke m but m pa konnen m ka tcheke yon lòt dosye demen si Dye vle nou ka wè l. But kay la n ap jere sa. Tout moun ki la pase bòn nwi. Respè pou nou wi. Fòk m ale m fatige. Respè pou nou.